Malere, nou te vle montre w kòman nou fè lavman dè pye. Anpil moun, kòm ou wè legliz lan. Donk, nou te reyalize sa e nou te tèmine. E ozanviwon de 1 è, anpil fatig e semèn nan, se sa k fè nou pa t kapab avèk ou yè lendi a. Ou konnen lè lendi se jou nou jene ankò met sou li, pa t gen tan ditou. E jodi a, plizoumwen, m kapab di w, m te gen yon ti tan. Malgre sa, m te fè yon ti deplase kanmenm, menm si se pa t pou yon long tan. Donk, nou kontan dèske nou retounen a ou menm. Nouvèl ane 2022 sa, nouvèl ane 2022 sa, se si, mwen santi sa sou kè m depi avan ane a kòmanse, ke ane sa va yon ane de glwa, de benediksyon, de delivrans, de gras. Alò, ann di gras la pi anglobe tout bagay. Nou zot kretyen evanjelik, espesyalman pou live sa ke Bondye e konsi. Nou gen yon trè bòn fanmi e nou konnen lang Adan ka mòde, men Satan se erè l fè paske l deja anba pye nou deja. Li vin la pou l divize, men Bondye la pou li menm, pou l renye, pou l kapab ini nou. Nou di Bondye mèsi e tout moderatè nou yo, moderatris nou yo, e tout oditè, tout e frè n sè nou yo k ap gade nou tou. E nou di nou kontan pou ane k te pase a e pou ane sa pou nou rekòmanse ankò. Avan nou kontinye pale, n ap pase sè Remy, bon byen ke li ekstrèmeman fatige, men li te vle vini pou l pase yon ti tan pou l salye nou. Men nou deja di w aswè a nou ka pa rete twòp twòp wi. Paske m te vle pran semèn nan, m di non, m pa gen kè pou m rete pou m pa wè w, pou m pa salye w. Byen ke mwen di w m te voye nòt pou nou wi, pou m te voye swete nou mes vœux les meilleurs en Jésus-Christ, e yè swa ankò, mwen te refè l ankò. Sè Remy, Bondye beni w, Bondye beni w, Paz, Bondye beni w, Reveran Bondye beni w. Mwen ap salye chak grenn zanmi, e chak grenn zanmi ki ap swiv nou la, e sou chanèl Rèv Locha Remy an. Nou di bonswa, nou di bonjou. Sa va depann de lye e lè ke w ap gade nou an. E donk, e ke w ap tande nou tou an menm tan. Donk, nou salye w dan le presiye non de Jezikri e nou di w ke, jan pastè di w lan, anpil sakrifis mwen pèsonèlman mwen fè pou m kapab ansanm avèk ou paske mwen ekstrèmman fatige. M pa t konte la ditou. Men a la dènyè minit, mwen te vin chanje lide pou m la. E ou konnen lè m avèk ou se toujou yon kontantman. Donk mwen kontan avèk ou aswè a. E an depi di fèt ke nou pa pwograme, nou pa pwojte pou nou pase anpil tan. E men, sa va depann de jan Dye va kondwi nou. Ebyen, se konsa nou di w deja, nou swete ke le Senyè kapab pèmèt ou travèse ane 2022 sa a, ou kapab rantre nan yon lòt ane. Deja, nou swete ke Bondye akonpanye w, fè kouvèti pou ou, kèlkeswa kote w ye a, paske danje a pap gete nou sèlman an Ayiti, men kèlkeswa lye kote w ye a, kapab se pa bandi ki nan kò w ki ap tire w.